Bonjou, bonswa tout moun. A wi, men sa nou t ap tann la. Ebyen, gwoup Ti Dja Pwodiksyon fenk lanse yon kastin. M santi nou beni, pa vre? Ebyen, ou menm ki ta vle patisipe nan fim, feyton, videyo, ebyen nou chita kò nou nan Onavil 22. Enskripsyon yo deja ouvri. L ap fèmen premye desanm. Kouri vin enskri pou w ka patisipe nan nouvo pwojè nou gen pou lage yo. Pri a se 500 goud sèlman enskripsyon. Aprè, pou jwenn lòt ti detay, w ap rele nan nimewo ki anba foto a. N ap tann ou, ou menm ki gen talan, pa kache talan, manmi, papi, voye m nan Ti Dja Pwodiksyon. N ap tann tout moun, nou resevwa tout kouch de moun. Senpleman, fò pa gen move renome, sitou bò lakay ou, paske sa a trè, trè, trè veyativ. Oke, m swete nou tande spòt la, pataje l pou lòt moun ki enterese kapab patisipe. No rasis!